Bèl Degoko cheri. M ap rive pi ba la, m pral achte yon bagay bò lari a wi. Epi m ap tou pase bò kot yon moun. Tande. Ebyen oke matant, mwen chita la m ap fè yon ti repoze paske mwen fatige. Ebyen oke, m ap rive pi devan la, m p ap rete non, m pral wè yon moun, talè m ap vini tande cheri. Mesye, matant mwen di l soti l al wè yon moun. Jan m konnen matant mwen bouzen, piga matant mwen ka kèk gason lale non. Fò m ta siveye matant mwen wi. Ban m rele Kosovo. Kosovo! Kosovo wi, fini m pale w baz. Non e menn wap relem nan menn. Poukisa w relem byen fò konsa menn? M kouche m pral fon ti kabicha menn ou relem ou fèm pran tan nan dòmi an menn. Di m yon bagay serye. Yo menn, matant mwen menn ki fenk soti la baz. Ou konnen matant mwen bouzen menn. Sa w panse menn si nou ale pou n al siveye l menn? Ou wè enpòtan wi baz. Ooh sa w di a bon wi menn. Enben ann fè sa pi rapid non menn, anvan l gentan pèdi nou nan koub menn. M kite ti mawozo sa yo nan kay la, yo panse achte m al achte tout bon vre wi. M gen 3 semèn depi m pa fè yon kraze, bon m al fè yon kraze jodi a la. Nou pral rankontre avè l jodi a la, l ap resi bare m. Mwen m te gentan konnen matant mwen bouzen li ye wi, kòm ou pa t konnen chak lè m di w sa w ap di m se manti baz, ebyen jodi a la m pral fè w kenbe m, m pral fè w wè tout bagay patnè pa m. Bravo! Ebyen e kounye a la wi m pral wè baz si se pa manti w konn ap bay. E kounye a m pral wè verite a patnè pa m. Ou wè si matant mwen ta bouzen m ap tou rele papa m pou l fout manzè deyò nan kay la baz. Kòm m gentan rele misye banm rete tann misye la pou fè rapid wi paske m bezwen ale paske timoun yo konnen al achte m al achte. Ok matant, ou di al achte ou sot achte pa vre? Epi ou kanpe la ou gen randevou. Ebyen ok matant pa gen pwoblèm tande. Matant, banm di w yon bagay, ou jan w bouzen la, ou t kòmanse plis nèg sal nan katye a wi. Ou gen yon mwa la ou gentan sou 15 gason, 14 sal. Sèl avanyè anba patnè anba pat twò mal, san dyòl li ka touye moun. Ebyen banm di w yon bagay matant, la ou pap ka di se nan ras la ou pran bagay sa non paske se sèl ou t bouzen nan ras la nan eta kondisyon konsa. Gad jan bèlte koko sou moun, kounya poum soti bèlte koko ap veyem, e pa lakay la m te kite w, e pa lakay la m te di w chita, dekwa w te di m repoze w tap repoze w te fatige, timoun sou moun. An kòmsi ou la tou, bèlte koko ale li voye w, enben jodi a se pou mwen nou vini sèlman? Bravo! Bravo matant! Pou jan m wè w ye la, si se konsa bagay la rete li melanje. Matant, kòman w fè w bouzen konsa? Matant, silvouplè rann mwen yon sèvis antre legliz tande matant, pou Jezi ka fè yon mirak pou ou, aplikasyon bouzen sa yo enstale sou ou a, la dezenstale. Ay ay m santi m ta manje misye devan m nan la tande wè si m pa te retire kò m devan w lan la m ka fout ou sèl kalòt wi menn. Mesye, wè matant mwen fache la alal pap kite bouzen.